Si yo mande jistis pou prezidan, ebyen pèp la di yo pap pran nan blòf. Ebyen yo manke met dife sou Moïse Jean Charles. Medam mesye nou gen kèk voice pou ou kote ke moun yo di ke se pa pou moman, se pa nan moman sa pou Moïse Jean Charles ap vin fè kapital politik li. Ebyen moun Pòdepè manke kouri avèk Moïse Jean Charles. Nou pral fè w tande voice. Plis pase 2 mwa, si nou jou pou jou, dat pou dat, mesye yo fin asasine prezidan Jovenel Moïse, enben, jounen jodi a la, genyen, enben, an plizyè otorite, popilasyon an manke voye al jwenn, voye al jwenn prezidan Jovenel Moïse kote l ye a. Si nou kwè, ansyen senatè Moïse Jean Charles, ansyen kandida alaprezidans, Moïse Jean Charles, nou konnen youn nan pi gwo opozan fawouch prezidan Jovenel te genyen a son epòk. Nou genyen egalman, ebyen, aktyèl PM Ariel Henry, popilasyon pòtoprensyen nan bare, pandan ke l t ap an wout vè la primati, popilasyon an bare misye, yo kouche atè devan machin yo, ebyen, Ariel Henry li menm egalman, popilasyon an atake, si nou kwè aprè senatè Moïse Jean Charles, e san oubliye egalman, medam, mesye, plizyè gwo pèsonalite politik ki pale, ebyen, jisteman, nou genyen ansyen premye minis Claude Joseph ki pale, aktyèl chanselye ayisyen an. Pòdepè pran anpil chalè, anpil, anpil sispens nan Pòdepè. Popilasyon Pòdepè la pran lari e egalman gen Moïse Jean Charles nou konnen nan y a kèlke zè ki sot pase la, Moïse Jean Charles t ap prepare l pou l t al pran popilasyon an daso, Moïse Jean Charles t ap prepare l pou l t al fè bèl diskou, enben moun nan Nò di kou sa p ap pase Moïse Jean Charles, nou sonje kouman w t ap bay prezidan Jovenel pwoblèm, nou sonje kòman w te transfòme tèt ou an fo pwofèt sou prezidan Jovenel ou te di tèl bagay ta pral rive, enben jounen jodi a la yo bay Moïse Jean Charles on repons, se bon pye l avèk militan, avèk senpatizan lapolis ki sove Moïse Jean Charles ki arive kache l. Medam, mesye, sitiyasyon li kawotik a lokazyon dezyèm mwa anivèsè lanmò prezidan Jovenel nan moman ke n ap pale la, ebyen medam, mesye, nou genyen Martine Moïse ki frape pye l atè. Popilasyon manke met dife sou Moïse Jean Charles, e medam, mesye, an nou tande sa, nou pati la. Jovenel Moïse. Mezanmi se la polis ki te vin debake pou mande nèg yo pa pèsekite Moïse Jean Charles ki te ba yo pi ba wap wè stand Moïse Jean Charles te gentan enstale devan katedral la pou ke li te al e pita pran la pawòl nèg yo ap menase mete dife e nèg yo gentan pran e banè ki te sou ki te e bon pou envite moun yo vin koute, m poko konnen kòman sa ap pase. Kòm nou te nan mach la nou trè fatige, nou rantre, mwen kay madam Yanick, majis dezyèm mè Pòdepè a, enben nou rankontre ak anpil pèsonalite nou pale avè yo, enben pita nou pral tounen anlè a pou wè bagay Moïse Jean Charles la sa l ap ye, men m ap di w, w ap wè m voye, w ap wè kote baryè a, se la yo kache Moïse Jean Charles nan lakou kay pè a, e ke pou se la kèk jounalis ap pase an kachèt pou y al bay li, men zafè menm jan avèk Okap li te kouri vin pale a, non, moun Pòdepè di pa gen bagay konsa menm, se pa menm jou a, se pa a, moun Pòdepè al kanpe devan kowòdonatè pati pitit Desalin Moïse Jean Charles la ki rele kòman? Alteri. Ki rele Alteri, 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 enben yo menase boule l, anpil lapolis vin pote sekou pou yo pa fè l, yo menase menm boule, bon aswè a ou pa konnen sa k ap pase. Antouka ret fokis, e mwen sou plas, e ke aprè m te fin sòti nan nò, mwen ale nan nòdès, enben kounye a la mwen pase Gonayiv, men m poko chita avèk delege depatmantal e Lartibonit la. M ap fè sa jedi, men jodi a mwen nan Nòdwès, demen si Dye ve m ap fè rankont avèk kèk pèsonaj. Vwala, medam, mesye, sa se premye pati, jan nou di w, popilasyon ki manke atake Moïse Jean Charles, se lapolis ki ede l. Men nou gen lòt voice sa li enpòtan. Lâchement assassiné par les ennemis de la nation, par les ennemis du peuple haïtien. Jodi a, ansanm dòganizasyon e pati politik ki andedan PAF la, yo leve vwa yo pou yo denonse yon ansanm de akò non enklizif nou wè k ap fèt, oke, kont pèp ayisyen an. Jodi a, pèp ayisyen an, se pa mòd akò sa yo ke l bezwen. Wi, pèp la pou genyen yon akò, men fòk se yon akò enklizif. Kategori de moun sa yo ki mete tèt yo ansanm jodi a pou siyen akò de kopinaj sou do pèp la, yo pa t janm an dezakò. Yo te toujou akòde vyolon yo pou yo te asasine politikman prezidan Jovenel jiskaske yo rive asasine l fizikman. Enben gwoup moun sa yo pa kapab jodi a ap antann yo pou yo siyen akò pou al angaje nasyon an san la patisipasyon des alliés du président Jovenel Moïse. Ki moun ki ka siyen akò? Se moun ki te an dezakò ki ka siyen akò. Se te yon gwoup moun ki t ap asasine karaktè prezidan an. Jodi a, yo menm ankò ki pou vin bay pèp la akò? Non, sa p ap pase. Nou pa gen okenn pwoblèm. Pa gen sakrifis ki twò gran pou sove la nasyon. Nou menm, les alliés du président Jovenel, pou sove la nasyon, nou ka toujou aksepte chita moun sa yo, pou ke. Vwala, e medam mesye, pandan se tan, ebyen n ap fè w tande voice sa, kòman popilasyon t ap reklame jistis pou prezidan. Nou vle eleksyon, jistis, eleksyon, paske revolisyon pa nou an li menm li kòmanse. Mèsi. E Badio Joseph pa gen ase de may pou l nan konplo asasine yon prezidan. Poukisa wè Ariel Henry sa fè pa l la. Nou vle eleksyon, jistis, eleksyon, paske revolisyon pa nou an li menm li kòmanse. Mèsi. E Badio Joseph pa gen ase de may pou l nan konplo asasine yon prezidan. Poukisa wè Ariel Henry sa fè pa l l ap fè? Se achte BMW bay nèg li yo. Pandan se tan, André Michel te di, depi prezidan an pa la, peyi a frèt, men aktyèlman la ki sa vin kreye? Se pa sa yo konplis. Nou pa bezwen konnen tit 11 lan, ki se siwo kanè yo, pou yo bay lari a la, jiskaske prezidan jwenn jistis pou bay lari a. Si se pa sa, PDL, e si Leta ayisyen pa mete nan mezi pou bay prezidan Jovenel jistis, n ap fè tèt nou jistis e nou kapab. Nou te fè l deja 1804, e nou ka fè l 2021. Popilasyon an mande pou Ariel demisyone medam mesye, yo di se pa anyen lap regle epi efektivman yo gen rezon paske premye minis sa pou lenstan nou pa wè anyen se lap regle. Nou pral salye Salomon, Salomon kòman w ye?